jodi a, se bay timoun yo laverite. Pa nan bay timoun yo manti pou ap di, pitit ou pa sipoze konn sotiz, li pa sipoze konn vye pwopo pou l pral repete l demen maten. Se vre, ou ka gen pitit la, ou pa vle l repete kèk bagay ki ka fè w wont nan sosyete a. Men pa kont, nan sere l laverite yo, l ka fè w wont tou. Pou m di nou byen, mezanmi, mwen konn yon jenòm yo rele Sam Sandou. Ti pitit sa grandi nan yon fanmi kretyèn. A laj de 3 zan bebe, ti pitit sa poko janm viv kote manman l avèk papa l janm ap di sotiz sou li anndan kay la. Konsa tou l poko janm viv kot manman l. Leve on jou pou l mete ti bagay tèt 100 fouk yo anndan kay la, m pa bezwen di w pou l ta mete l nan lari. Anben, te gen yon bon jou, ti pitit sa ta pral lekòl, te gen de twa fanmi e zanmi ki te vin rann fanmi an yon ti vizit. Manman, kòm dabitid, mwen di n, li pa janm mete ti tèt bagay 100 fouk, li pa mete kolan, li pa mete ti bagay ki ka agrese moun nan lari. Anben, nan jou sa a, m pa konn sa k te pase fi a, li te chwazi, li te di, ban m mete ti kolan sa a sou mwen. Anben, nan soti l anndan chanm nan, pou l vin pran ti pitit la nan salon pou l mennen l lekòl la. Bagay yo vin anpil. An parèt li, ti pitit la di, O! Manmi, sa k gonfle devan w konsa?